nou wè li t ap di klè, Senyè a nan kay ki apa pou li a, li gen fòtèy li nan syèl la, l ap gade lèzòm, li konnen sa y ap fè. Frè m avèk sè m yo, mwen vle di w maten an nan nenpòt sa w ye a, nan tribilasyon ke w ap pase a, nan gwo difikilte ke w ye a, mwen vle di w Senyè a p ap lage w sèl, men sèlman w bezwen gen konfyans, mete konfyans ou nan li, epi l ap aji. Senyè a nan kay ki apa pou li a, nan kay ki apa pou li a. Li gen fotèy li nan syèl la kote li chita. L ap gade nan lemonn antye, anlè kou anba, l ap gade kisa lèzòm ap fè. Li konnen tout sa k ap pase nan tèt lèzòm. Li konnen sa k ap pase nan kè yo. Li wè tout vire tounen yo. Kit yo bon, kit yo mechan, Bondye ap gade sa y ap fè. Wè, si ou gen konfyans ou, si ou met konfyans ou, si w se yon sèvitè, si w se yon sèvant Bondye tout bon, w ap mache avèk li tout bon, Senyè a wè w, li konnen w, paske se li menm ki sonde kè chak moun k ap viv sou latè. Timoun kou granmoun, Senyè a ap gade, l ap kontwole tout sa ke y ap fè. Li gen kontwòl lanmè a, li gen kontwòl syèl la, li gen kontwòl tè a, li gen kontwòl tout bagay nèt. Paske li pa janm dòmi, li pa kabicha, e li pa janm dòmi, kabicha, li pa janm dòmi. Li pa vle wè moun k ap fè mechanste. Men pawòl la. Ase souvan mwen menm avè w, nou tèlman kè nou andisi avèk mechanste, nou tèlman gen move panse nan tèt nou, kè nou tèlman gonfle dògèy, nou rankinye konsa, nou rayisab konsa, enben nou tou prèt a fè mechanste. Tan ke nou fè sa ki bon. Men ou menm, mwen menm, nou menm ki gen konfyans nan Bondye, nou dwe toujou mande Bondye pou nou fè sa ki byen e sa ki bon e sa k dwat. Paske Senyè a ap gade tout sa k ap pase nan kè nou, k ap pase nan lespri nou, ki nan tèt nou. Kit nou bon, kit nou mechan, Senyè a gen kontwòl nou tout. Maten an, frè m avèk sè m yo, mwen ankouraje w pou n rete lakay Senyè a, pou n gen konfyans nou nan Bondye tout bon. Kèlkanswa difikilte ke n ap rankontre yo, n konnen avèk fòs nou, nou pa kapab. Menm jan mwen menm avèk fòs mwen, mwen pa kapab. Men Senyè a li menm, li konnen, li wè tout sa k ap pase nan kè nou, nan lespri nou, nan nanm nou, nan kò nou, tout sa ki nan nou, Senyè a gen kontwòl yo. Ke li menm kapab aji pou ou, men pou l aji pou ou, pou l aji pou mwen, pou l aji pou nou, fòk nou gen konfyans nou nan li. Ke Bondye beni nou, frè m avèk sè m yo. Kote mwen sot fè lekti an maten an, e se te nan Sòm 11, jan m te di l deja, vèsè premye rive nan vèsè 7 la. E ou menm ki gen Bib ou ansanm avè ou, e ki pral fè yon ti koutdèy nan tèks sa a, mwen pa konnen èske se maten an oubyen èske se pita oubyen nenpòt lè ou ta vle fè koutdèy la e ou kapab fè yon ti refleksyon ou menm menm de tèks sa ki te ekri an, nou wè anlè tèt la di klèman konfyans nan Bondye. E si n ta pran detaye konfyans, gen anpil nan nou k ap detaye konfyans nan plizyè, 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 plizyè fason. E paske mo konfyans la, se yon mo kle, se yon mo kle, yon mo garanti, yon mo de espwa, yon mo de reyalizasyon, se yon mo de viktwa. Prenez le cas que mwen ta gen youn nan nou ki zanmi m, epi mwen di w yon bagay oubyen ou di m yon bagay, epi ou di m, ou wè sa m pral di w la, mwen fè w konfyans ke se ou menm sèl mwen di l, kenbe sa kòm sekrè. Oubyen mwen fè w konfyans, mwen fè w kado yon bagay, mwen fè w konfyans ke bagay sa mwen fè w kado a, ke ou menm w ap gade li kòm yon byen presye ou, oubyen mwen fè w konfyans ke mwen kite yon timoun nan men w, ke mwen fè w konfyans ke w ap voye zye sou timoun sa pou mwen, w ap gade l byen pou mwen. Konfyans la li menm gen plizyè. Nou wè, nou menm ki gen Kris nan lavi nou, ki ap mache avèk Senyè a, nou menm ki gen krentif pou li, nou met konfyans nou nan Bondye, ebyen, menm si van ap vante, loraj ap gwonde, nou wè mòn yo prèske chavire tonbe nan lanmè a, ebyen avèk konfyans nou gen nan Bondye, M kwè ke kè nou p ap sote. Kè nou p ap sote. E si n ta fè yon ti pase sou vèsè 4 la, nou wè kisa e frè David t ap di nan tèks la kote li t ap pale avèk mèt li, chèf li, wa li e sovè li. Menm jan ou menm ou ta vle pale avèk Senyè a parapò de konfyans ke w gen nan li,